M ap chante avè yo, m ap manje pami yo. 6, vèsè 12. 1 Korentyen, chapit 5, vèsè 17, vèsè trè koni, e n ap li pou ou byen vit, pou la glwa de Dye, ak yon kout amèn, n ap li. Ak yon amèn, n ap li. Ok, yo di nou, 1 Korentyen, chapit 6, vèsè 12, li gon tit sou li ki di, Sèvi ak kò nou pou fè lwanj Bondye. E vèsè 12, gen kèk moun nan nou ki di, Mwen gen dwa fè tout bagay. Wi, ou gen dwa fè tout bagay, men tout bagay pa bon pou fè. Mwen pa ka di mwen gen dwa fè tout bagay, men mwen p ap kite anyen fè m tounen esklav li. Li te mèt sa li te ye a. Kounye a, n ap prale 2 Korentyen, chapit 5, vèsè 17. Yon vèsè tout moun konnen, men n ap oblije li. Yo di nou, vèsè 17, si yon moun ap viv nan Kris la, li vin yon lòt moun. Bagay lontan yo disparèt, se lòt bagay nèf ki pran plas la kounye a, se pawòl di Senyè. Mèsi Senyè pou amou, gras, volonte w. Mèsi pou sa w fè. Voye yon bagay pou pèp la e yon bagay pou nou tout, ke volonte w fèt o non de Jezi. Amèn. Mèsi w mèt Jeka. Bondye beni w. Bondye beni w ankò. E n ap fè sa byen vit avè w. E m toujou analize, m toujou di sa, mwen se yon filozòf de la parole. Gen petèt gen plizyè sans de filozòf. M se filozòf de la parole, ka gen lòt ki pi filozòf pase. Lè m di w sa, w ka wè m pi filozòf pase yo, e ka gen lòt ki pi filozòf pase m. Bondye beni w. E nou jwenn, e sa frè Carano sot di yo, se yo nou t ap preche. Li kòmanse preche, n ap fini. Bondye beni w. E nou sot li pou ou. E lè nou gade byen anndan legliz, nou jwenn e tout Bib la nèt. Se ansèyman ki baze anndan Labib. Gen kote nou rive anndan Bib la, nou jwenn ke se preche y ap preche, pa egzanp, Izrayelit yo, lòt nasyon, eksetera. Men nou jwenn plis anndan Labib ansèyman. Si n ap gade depi nan liv Jenèz arive a Detewonòm oubyen Jozye, nou wè sa yo, se anndan sa yo gen ansèyman, gen avètisman, gen prèch. Bondye beni w. Men nou menm, nou vle pale avèk ou oubyen nou vle anseye w e kèlke bagay pou yon kretyen oubyen kilè w kretyen oubyen kisa k ap rann ou, k ap demoutre ou se kretyen oubyen kisa pou fè pou moutre ou se kretyen. Bondye beni w. Nou jwenn jounen jodi a tout moun rantre yo vle fè sa yo vle. Yo vle baze yo nan sa yo vle, jan yo vle, fason yo vle, fòm yo vle. Moun nan vin legliz jan li vle, e li dirije a lè li vle. Pa egzanp, m ap pran plizyè bagay paske nou p ap preche, n ap pale pito. Ou wè moun nan, m kapab di w, e legliz la fonksyone, li pa wè lòt kote lè li koupe cheve l, se devan pòt legliz la, li wè kisa l ye, yon nèg k ap dirije, yon moun k ap preche, yon lidè, yon k ap pot konsèy, la vin rann pa gen kouraj pou lòt yo. Bondye beni w. Wè mwen menm, men m sal m ap vin legliz la. Pye m sal m vin legliz la. Chemiz mwen sal m legliz pi rèd. Sa biblik. Gen nèg ki sitèlman pran plezi a yo, rad la chifonnen yo pa vin legliz. Wè moun sa yo se esklav. Pòl di nan 6, 12, 1 Korentyen 6, 12 la, li di, tout bagay fèt pou fè, men tout bagay pa ka fèt. Ou gen kò w se pa w, ou se ou menm, ou gen dwa pou fè sa w vle. Men nan vèsè 17, 2 Korentyen 5 la, li di sa pa konsa. Si kèlken. Si w vin jwenn mèt lavi a, se sa w t ap pale, lavi a, lè w te deyò, ou pa t gen vi. Men lòske w vin jwenn Bondye, ou pa fè sa w vle kounye a. Ou fè sa l vle. Pa kòmsi w la non. M'en kouman nèg gen kran pou sèvis la kòmanse, i fin la ak rad sou li sèlman rad legliz, pi tounen lakay li. M ap fè yon sèl vini mwen menm. Wè si, pa egzanp, si pandan m ap vin legliz la, dirijan k ap dirije a, lipchon la se nan men li ye, m p ap pote ba w, lè m vini pou m al tounen met rad sou mwen. M ap vini ak tout lipchon, ak tout rad sou mwen, si w gentan kòmanse, sa ou k konnen. Poukisa? Lòm beni nan plizyè fason. Bondye manifeste anndan lòm nan plizyè fason. Byen petèt ou menm se nan kòmansman l ap manifeste anndan w. Byen petèt gon moun ki ta vle vini, men se ou menm li vle wè pou antre pi vit. Paske m ap sonje gon seri, mwen, tout moun m travay avè, ou menm kwè m ap fè blag, m mèt te konnen depi m ap fè 3 jou, avan 3 jou yo fini, m di w sa k fè w pa al legliz. Fòk w al legliz wi sèvitè. Non, nèg yo, m ap di non, pa gade sou nèg yo, ou mèt vin legliz. Bondye beni w. Paske gen moun ki vin legliz la, l ap gade yon moun, si wè moun sa parèt, l ap parèt tou. Si wè moun sa vini, l ap vini tou. Premyèman, nou gen uit bagay nou vle pataje avè w pou n ka lage w. Uit bagay. Bondye beni w. Wè mwen depi yon dirijan kanpe la, m pral preche, frè nan lè m pa p di anyen. Paske se bagay Bondye l ap di w. M pa konn si w konprann. M pa gen pwoblèm ak la parole de Dieu. Bib la fè konnen Bondye pa gen pwoblèm ak Bondye. Jezi pa t janm gen pwoblèm ak Bondye. Sentespri pa janm gen pwoblèm ak Jezi. Mwen menm m pa ka gen pwoblèm ak pawòl Bondye. Premyeman, pou w ka yon kretyen, oubyen pou nan metòd, nan liy yon kretyen, fò w obeyisan. Fanm samaritèn nan, li te vin jwenn Jezi paske li te yon moun ki te obeyisan. L ap pale ak Jezi pandan li nan fon konvèsasyon ak Jezi. Jezi di, al chache mari l. Li di, m pa gen. Jezi di, w gen rezon di w pa gen, paske w pase plizyè deja, sa k nan men w nan pa pou ou. A, li dakò pou l kite. Donk, l ap obeyi ak la parole de Dieu. Li dakò pou l abandone paske li gentan fè fas kare ak lavi. Tout bagay gen dwa pou fèt, men tout moun pa ka fè tout bagay. Lòm ka fè sa l vle, men predikatè pa ka fè sa l vle, paske gon lwa nan men l. M pa konn si w konprann non. Paske gon règ nan men l, paske gon bagay l ap swiv, paske gon dokiman nan men l. Pòl kanpe tèt Korent la ap bay pwoblèm. Daprè Labib, Pòl di nèg yo konsa, nou ban m twòp pwoblèm. Malgre se li fache, pandan li fache a, li te ka abandone yo, li te ka pa preche yo, men lòske se kretyen, li pa ka fè menm bagay ak tout moun. Ha! Bondye beni w. Frè Ronaldo sot di sa, Jezi pandan l ap preche, y ap pèsekite, yo di se yon moun ki sòt, se yon moun ki pa gen lespri. Men lòske li gon manda, li pa depann de li menm, men li depann de Bondye, l ap anseye sa Bondye te voye anseye. Fò w obeyisan. Premye bagay, wè pou moun konvèti fò yo obeyisan. Depi pa obeyisan lè w preche li pap tande w. Lè w preche li pap dakò li resevwa sa w ap bay la. Dam samaritèn nan te obeyisan. Dezyèmman, fò w kwè. Depi w kwè, depi w obeyisan, li kwè nan Bondye, ou pa fòse l vin nan sèvis. Ou pa fòse l vin adore Bondye. Ou pa fòse l vin legliz bonè paske li kwè nan Bondye, li konn kiyès Bondye, l ap vin bonè. Bib la rakonte nou, Àn, Bondye beni w, Àn al priye Bondye, li pa tann lè lòt moun ap pral priye. Bib la fè n konnen l ale pou kò l, l al priye Bondye pandan l ap woule atè e li menm kanpe, l ap tann lòt moun ki pou vin adore. Men li menm, li pa tann moun paske l kwè nan Bondye. Pandan li kwè nan Bondye, l ap mande Bondye yon bagay, l ap di Bondye, chèche dlo nan zye m, m konnen fò m kriye, m konnen fò m pase nan eprèv sa yo, men eprèv sa yo m ap pase a, se pou lafwa m ka grandi. Lage yon pitit nan men m, lè w lage pitit sa nan men m, konsa tout lòt moun ki pa kwè nan ou, konsa tout lòt moun ki pa obeyi ak pawòl yo, yo va konnen ou se yon Bondye ki konn chèche dlo nan zye. Bondye beni w. M pa konn si w konprann. Ban m reouvè Bib la ankò. Pandan ou kwè, ou dakò pou resevwa la parole de Dieu kòm la obeyisans, depi w kwè kounye a, w ap gen don de la parole. Depi w kwè kounye a, Bondye ap konbat pou ou. Bondye beni w. Sa anpil kretyen pa konnen, oubyen sa anpil kretyen pa wè, mwen m pa preche ankò mwen menm. Menm fwa yo di pou m preche, mwen se anseye m ap anseye yo. Gen plizyè klas dansèyman. Gen ansèyman preche, gen ansèyman se kantik ki parèt, gen ansèyman se konsèy ki parèt, gen ansèyman se fòm ansèyman yo reyini pou yo anseye yo. Depi w wè moun nan premye rantre legliz, konvèti, ou pa anseye dirije. Ou anseye ki moun Bondye ye. Ou anseye kisa li fè. Ou anseye kote li prale. Dirije pa enpòtan. Li konvèti kounye a, demen si Dye vle aparisyon an fèt n ale. Si se dirije w t ap monte dirije epi te nan gagòt, moun sa ap rete. Kounye a la, pandan n ale la, li dirije pou granmesi sou tè a. Premye bagay yo anseye yo lekòl, ekri, li. Yo pa anseye yo pwofesyon lekòl. Si yo nan kèk dimansyon, y anseye yo gen doktè, gen avoka, gen enjenyè, men premye sa y anseye yo, ekri. Epi li. Respekte. Yo di w se pou zanmi ak zanmi w yo, se zanmi yo. Sa yo anseye yo sou. E an espanyòl yo di w encogido. Depi w premye rantre lekòl, yo pa moutre w ekri encogido. Bagay la se etap pa etap. Lòske moun nan obeyisan ak la parole de Dieu, ou wè moun sa kwè, kounye a w ap anseye dirije, w ap anseye konn preche, pou l fè disip, pou l chache nanm. Pa konn si w la non. Premye sa anseye lekòl, yo anseye ekri, dekole. Sa vle di yo pa kole lèt yo. Bondye beni w. Lè nan dimansyon, sitou mwen menm, lè se lè m te nan twazyèm, lè m te nan twazyèm ane, yo te yo anseye m ekri, an espanyòl di encorrido, ekri kole. Paske depi w piti swit, ou pap ka aprann ekri kole vre. Se madjikidjik w ap fè, se tenten w ap fè. Depi w wè pòt ou antre a, se dirije ap moutre w dirije, se preche ap moutre w kouman w konn preche, ou pap fè anyen ki bon. Paske w ap sa k pa bon, w ap vle dirije. E w ap lè nèg sa ap dirije, kòlè k anndan l lan pap janm kraze, paske w pa t fè ansèyman pou li. Anvan Jezi lage 12 nèg li yo al preche, l anseye yo. Li rive nan etap, pandan li rive, li di nèg yo, kounye a, al preche wayòm lan. Al anseye bòn nouvèl la. 72 nèg lage nan lari. Kounye a la, lè nèg yo rive nan lari, y ap preche. Pandan nèg yo ap preche, lè yo fin parèt, yo vin bay rapò. Yo di Jezi, sèl nonmen nou nonmen non Jezi, demon kraze brize. Nèg yo kontan. Jezi di, pa fè tèt nou kontan, pa fè kè nou kontan, paske nou mansyone non demon ap kouri, men fè kè w kontan, non w gentan ekri nan kaye k anwo nan syèl la, nan lis moun sove. Se sa pou yo anseye w. Lè w fin anseye w sa, ou gen kouraj. Lè w fin anseye w sa, ou gen enterè pou w fè levanjil. Kounye a m di w, fò w konn dirije. Bondye beni w. Fò w konn preche. Fò w se yon lidè. Fò w gen tit. Fò w chache nanm. Bondye beni w. Twazyèm bagay, ban m fèmen Bib la paske l ap twò long. Twazyèm bagay, fò w konn fè zèv. Bib la pale nou, Pòl al jwenn avèk Jak, Pyè. Pandan Pòl, yo te fè yon lekòl dimanch sou sa, nan lèt Jak yo, swa dezyèm leson, yo te pale de sa. Premye ou dezyèm leson an? Non, dezyèm leson an. Premye a se entwodiksyon yo te ban nou. Pandan Pòl parèt devan Jak avèk Pyè, Bib la fè n konnen yo ap bay rapò, men sa m fè, men kisa m preche, men kisa m di. Wè, li pa di moun ki dirije, men kisa m anseye moun. Bondye ka padone, Bondye ka chanje lavi w, Bondye ka etire w kote w ye a. Epi yo di Pyè, yo di Pòl, gon bagay m pa tande ki se zèv. Pa bliye zèv yo, pa bliye sa k pa kapab yo, pa bliye moun ki pa gen dekwa yo. Se pou ede moun. Se la Pòl al di nan Galat, fè byen, fè byen pou tout moun, men sitou pou frè ak sè ki gen menm konfyans avè w nan Senyè Jezi. E sa w moutre w. Nou jwenn apot yo te fè sa, byen si nan Ak chapit 4. Yo rini tout moun. Kounye a la, lè yon pot manje vini, y ap ba sa k pa kapab. Nèg yo kounye a la, Lè y ap bay senk parabòl, yo te gentan fè fòmasyon mesye nan chapit 3. Kounye a la, yo chwazi senk nèg nan chapit 6 la pou antre nan travay la. E se la m ap di w, paske wè nèg yo te kwè nan Bondye. Wè nèg yo te vle sèvi Bondye. E se apot yo te ye, pandan gen moun ki konvèti, y a se yon kèlke Bondye, ki moun Bondye ye, kot yo soti, kot yo prale, kisa pou yo fè pou fè Bondye plezi. Lòske nèg yo dakò, yo chwazi sèt nèg, Filip, Etyèn, Pwokò, nèg non yo di w. M pa fin kenbe non nan tèt mwen, fò m ta repase yo. Sèt nèg. Epi yo di nou Filip se yon nèg Bondye te renmen anpil. Se yon nèg ki te chache Bondye avèk Etyèn. Bondye beni w. Nèg sa yo se dyak yo te ye. Se la w vin gen tit lè w kwè, lè w obeyisan, lè w gade zèv ou, konpòteman w, travay kò w ap fè, se pa bouch ou non, travay kò w ap fè, travay men w ap fè, travay aksyon w ap fè. Bondye ap ba w tit. Jounen jodi a, moun nan premye konvèti, yo di w konsa, y ap montre wòl pastè, e nèg sa yo delenkan, e nèg sa yo vòlò, kounye a yo gen entansyon pastè nan tèt yo, menm si yo pa bon kretyen. Yo gen entansyon predikatè, menm si yo pa bon kretyen. E sa k fè w wè doktrin nan mele. Yo pa anseye yo lavi yo, yo pa anseye yo kiyès yo ye, yo pa anseye yo nan obeyisans. Men yo y anseye yo preche. Se tou nòmal. Men sa sa apre, se wap fin prezante moun nan syèl. Sa pi fè pou Bondye. Bondye beni w. Katriyèm bagay, kòm kretyen, se ansèyman. Bondye beni w. Nou sot site, se doktrin nan. W ap resevwa doktrin. W ap resevwa ansèyman. Y ap kenbe w nan baz. Gad, tande byen, mes bien-aimés. Nèg yo fè konnen, pandan nèg yo, 5000 vin a la repantans, 3000 vini, nèg yo pase tout tan yo, yonn ap preche. Sa vle di, Jezi te prepare nèg yo nan tout metòd. Li prepare nèg yo preche, dirije, e chante, priye. E lè n gade byen, yo fè n konprann ke nèg ki te gen sajès, se konsèy li te konn bay. Nan apot yo menm, konsèy, gen nèg se ansèyman, gen nèg se preche. Nou wè, Bib la pale nou nan pakou Pyè, se nèg la kanpe yon sèl prèch, 3000 ap vini, paske Pyè baze a la pawòl. Gen bagay Bib la li pa fin ekri nan Bib la, men sa w ap fè kou filozofik avèk Bondye, w ap wè yo, epi lòt nèg k ap rete ansèyman. Imajine w Pyè poko li pa t ka konvèti tout moun sa yo. Pandan Pyè ap priye, y ap pase kot a Jak, y ap pase kot Filip, y ap pase kot Batèlmi, tout nèg sa yo, banm kon konfese pou swiv Kris la, fò w soufri pou w swiv Jezi, fò w pa gade moun pou w swiv Jezi, fò w pa koute bouch moun. Se la Pòl ap pale nan Kolòs. On nèg ki pa t menm jwif, li pran tout tan l, priye m priye non l, non yo di w, ansyen non sa se non di w, kounye a yo ba moun yon non dan griyen. Depi timoun nan fenk fèt li aprann non yo, lontan non yo te rèd anpil. Pou on nèg ki pa jwif, l ap pèdi tan l, l ap priye. Pòl voye di pou Kolòs la sa, m gen nèg avè m la, m gen Mak avè m, m gen Onezim avè m, m gen entèl avè m, m gen Lik avè m, m gen sesi avè m. L ap voye lèt ba yo Lawodise, epi gen nèg ki kanpe kòm òm de priyè pou priye pou moun sa yo, pou yo resevwa bon fòmasyon, pou yo pa chite. Bondye beni w. M gen de ansèyman pou m fè. Youn sou Mak. Lè m di w Mak la, Mak, sa vle Bib la pale de Mak de la fèt. Youn sou Mak, ak, m bliye lòt la wi. M gen plizyè, men de sa, de sa yo a, m vle fè yo. Sa vle di m vle preche yo oubyen anseye yo, m pa konnen. E Mak de la fèt, sa la lontan. Mak sa la lontan. Bondye beni w. Pandan m ap preche la, m ap ba w lòt la, m ap chonje. Epi senkyèm bagay. Fò kounye a gen bon pawòl pou bay, pou preche. Depi moun ki pa pase nan sant fòmasyon, li pa gon bon prèch nan bouch li. Depi moun pa pase nan doktrin, li pa gon bon baz de la pawòl pou ba moun. Pa lè w anndan fòmasyon w soufri, lè w anndan fòmasyon w sibi, Moun pa vle wè w. Gen bagay w ap fè, y ap di w kite yo, w ap wont, y ap lou pou ou. Se fòmasyon pou kraze w, e fòmasyon pou akoz pou mete w a nivo de sèvi. Kòman ki ye la? Bondye beni w. 5 minit ankò. 8 yo te, nou sou 5. Bondye beni w. Se fòmasyon pou detwi bagay sa yo. Ansèyman, e m toujou di sa, mwen, bouch mwen, m pa konn sa bouch mwen gen, men sou ansèyman m baze mwen menm. Gen plizyè dimansyon dansèyman. Wè ou tande yo soti konsa, medam yo pa ase pase gason yo pi mal pase yo. Depi w gen madanm ou chèf, e se sa l di, e pa chèf pou piyonnen, men chèf pou bay kouraj, li chèf pou sipòte. Se Bondye non, chache Bondye non. Ana ak Penina, yo di nou Elkana te toujou kenbe Àn, pran kouraj, ou se madanm mwen, pran kouraj, lè w pa bezwen pitit ankò, l ap bay kouraj anfas Penina, l ap bay kouraj anfas pwoblèm yo. Mwen menm avè w n ap sibi, ou pase tankou m pase tou. Nou nan legliz, Bondye beni wi. Panse timoun yo, yo gran, yo gen konprann. Jodi a m pa manje kòm m pa pran nou, m al travay m pa manje. Nou menm nou lakay la nou pa al travay nou pa manje. Ann al legliz, ann chache Bondye, paske Bib la di lòm pa viv sèlman pen, men li viv ak pawòl k sot nan bouch Bondye. Bondye beni w. Gen moun k ap fache la. Men m ap anseye w li. Bondye beni w. E se sa k pou kenbe w. E se sa k pou ede w pou w al nan syèl. Sizyèm bagay, pèsevere. Pèsevere kòm kretyen. E se sa k ap ba w kont. E se sa k ap di kilès ou ye, ki plas ou gen, kote w soti, èske w gen apèl, èske Kris te rele w. Pandan yo di nou Nikodèm nan t ap pale de Jezi. Nikodèm pa gade sou moun kòm nèg ki gen lwa, kòm nèg ki gen manda nan men lè l jwenn Jezi sa. Lè l pèsevere. Sèvis la fini, lè l fè sèvis bay ak Jezi. Bondye beni w, lannwit ankò. Li di sa nan Ebre, pa gade moun sa yo, pa fè tankou moun sa yo ki pa renmen vin nan reyinyon. Men ou menm, kòm se kretyen, tout bagay fèt pou fèt, men tout bagay pa ka fèt. Tout bagay. Pòl, se sa k fè Pòl di, pèp Korent la, nou anmède n twòp, nou jwenn yon sè ki nan nou, nou ka di sa nou vle, men kòm nou kretyen, nou pa ka di sa nou vle. Kòm nou se kretyen, nou pa ka imilye moun jan nou vle. Kòm nou se kretyen, nou pa ka blese moun, fè lenjistis jan nou vle. Sa fini nan 2 Korentyen di si quelqu'un est en Christ. Les choses anciennes. Lè w te deyò, w te vagabon. Lè w te deyò, w te konn joure moun. Lè w te deyò, w pa t renmen tande pale de Bondye. Men lòske w konvèti, w asiste nan sèvis. Sa k fè jounen jodi a, ou pa tande, ou pa prèske pa wè jèn k ap preche ankò. Se granmoun, paske w pa anseye yo. Yo vin legliz, yo kite w sou griyen dan. Yo vin legliz, yo kite w sou jwèt. E mwen menm, si m te chèf, lè m pale w de chèf, si m te pastè oubyen yon gran lidè, lè w vini, m pa t ap kite w chita jèn ak jèn. M ap met nan mitan granmoun pou pa matirite. Chita, w ap fè legliz, a gade byen, lè w al nan yon legliz, si w abitye ladan l, chak fwa lè gade wè si pa wè gen yon ekip nèg k ap chita ansanm. Lè m di ekip nèg, yon gwoup moun toujou ansanm. Ekip moun sa yo toujou ansanm nan, yo pa janm avanse. Mwen, sa w tande a, m chita pa bò kot a predikatè, m chita bò kot a dirijan, m chita bò kot a nèg k ap priye, pou m tande sa w ap di, pou m tande jan w fè, pou m avanse. Se sa k kretyen. E sa k wòl yon kretyen. M di sa, chak lè m ap di sa, preche pa enpòtan, men se ansèyman ki enpòtan. Bondye beni w. Setyèm bagay, nou pale de li. Gen ansèyman, gen doktrin, se de bagay diferan. Dabò, doctrine de la parole. Ki doktrin pou swiv? Paske chaje doktrin. Ou ouvè Bib ak moun nan, ou bay vèsè, ou bay chapit, ou bay istwa, ou bay sa Bondye te fè. Moyiz gen kote li rive ak pèp la, si tèlman li bouke, li di pèp la, sonje Jakòb, sonje Abraram, sonje Izarak, nèg sa yo te dwat ak Bondye, nou menm rive jwenn Jozye kanpe nan doktrin li, li di pèp la konsa, tande byen sa m ap di nou, Nou si n vle lage nou nan debòch lage nou, men rive yon lè, doktrin pa m lan, m p ap kite. Mwen menm ak fanmi, mwen menm ak mezon, mwen menm ak pitit mwen, mwen menm ak madanm mwen, m ap sèvi Letènèl. Nou n a deside. Paske sa Moyiz te konn ap sèvi a, e Bondye li te rele, se pa Baal, e pa Baal-Zébub. Mwen menm se sa m ap fè. Bondye beni w. Uityèm bagay pou m fini avè w, kòm kretyen, konpòteman w, kiyès ou ye, kijan w konpòte w, kijan w sèvi, kijan w fonksyone. Talè w sot di sa m di w sa, sa w m bay pwochèn fwa Kalando te gentan pran devan, se yon avan gou li te ye, w ap wè nèg la li se lidè, li vini pran lasentèn lè l vle, w ap wè dam li se manm, li pran lasentèn lè l vle, li vin legliz lè l vle, li fè sa l vle, moun sa yo kite w fè yo sa yo vle, pa mete w sou pwogram. Fè sa w vle, kon lè swa w sou Bondye ou pa sou Bondye. Swa w ak Bondye ou pa ak Bondye. E sa Jozye te di. Kòman ou ka fè m konprann youn nan predikatè ki nome nan zòn nan epi ou vin legliz lè w vle? Tandiske reyinyon ap fèt anndan legliz la, ou kanpe kanpe w deyò a, sa se yon mank de respè, sa se yon mank ansèyman, sa se yon mank doktrin. Nèg k ap li labib chak jou. Men e Danyèl, nan liv Danyèl, li di, chache konprann sa w ap li a. Chache konprann li. Ou ka li se vre, lontan m te baze m nan Bib la, fò m li labib mwen menm, men m te bagay m pa t konprann yo, men m te gon avantay nan mwen menm, sa yo m li a la bay reli yo ankò, yo rantre vit. Ou pa ka kenbe tout bagay vre. Gen bagay pou kenbe yo se sa k plis enteresan yo, men pa gen pwoblèm. M te gen 3 pwomès devan Bondye. 3 bagay, m ap site youn. M te di mwen fò m li Bib la de Jenèz a Apokalips. Konviksyon, se sa m te moute avè l, Jenèz a Apokalips. M ap travay, m te ka gade Bib nan telefòn mwen menm, kon m chita m li Bib. M li Bib rèd. M pase m sou Bib la. M pa lakay la, sa vle di m pa tèt mwen yon abitid, m pran doktrin, kon m rive, gade byen, lakay la, mèt, paske m konn bouke vre, konbyen, m fè 15, 30 minit, m li menm si yon chapit. Poukisa? Se pou m gen anndan m. Wè mwen, mwen li pa fasil konprann mwen menm. Sa m di w m se filozòf. Se yon philosophe de la parole. W ap wè mwen pandan m ap preche, m ap site yo bagay ke m nan Bib la. Paske m di w m fò non, men mwen m konprann kèlke bagay. De jou an jou toutotan m sou latè m ap li labib, m ap konprann plis. O toutotan òm de Dye ap preche, m ap konprann plis. E si yon moun gade m diferan ak tout moun, m prèske nan tout sèvis yo. Wè pandan nèg la ap priye la, l ap site bagay biblik, ou pa t konnen w ap kenbe yo. Pandan l ap chante la, epi pandan l ap chante a, li di w, men nan ki sitiyasyon Àn te ye, pandan Àn te nan sitiyasyon sa, li te kwè nan Bondye, ou menm sa te lwen nan tèt ou, w ap kapte yo. Men pa vin legliz pou wè, pa asiste pou wè. Bib la di nou, men byeneme, Pòl k ape di Timote se pitit mwen, paske kote Pòl te ye, e la w te wè Timote. Kot Moyiz te ye, se la w wè Jozye. E sa ki grav, pandan Moyiz pa la, Jozye ranplase. Bondye beni w. Salomon k ap pran kò l di, mwen m kenbe de konsèy, m kenbe de ansèyman papa m te konn anseye m, m kenbe yo fèm. Sa papa w predikatè w, sa papa w lidè w. Wè la m se papa w dans la parole. Epi kòman m ba w swen lè la, ou se manman m dans la parole, ou se papa m dans la parole. La de w ap dirije w la, w se manman m paske w ap anseye. De w ap preche la, w se papa m paske w ap anseye. E sa lekòl dimanch la t ap pale. Asiste nan sèvis yo. Wè, pandan vandredi a la, a nou toujou ap tande, epi pandan vandredi a la, frè Kalaldo ap pale, epi yon pas, yon bagay moute nan tèt mwen, yon prèch pase nan tèt mwen. Wè, pandan m ap ekri kèlke bagay pou m pa bliye yo, paske depi w ekri yo la, lè w pral preche ou konn bagay sa yo la. A vle di e pa sa k prèch la non, men w konn bagay sa la. Alò, li ka nan tèt ou, ka gen youn ou bliye. Epi, pandan m fin ekri konsa, epi pandan Jeleson poze m yon kesyon, epi m ap bay repons la, epi senk bagay moute nan tèt mwen. Pou m preche, m make yo. M di m ap kenbe yo la. Bondye beni. Epi w ap yon lòt pwochèn fwa ankò, lè m ap vini, pou predikatè, m ap anseye w senk bagay. E se sa m t aprann nan. Pandan poze m kesyon an, epi m ap pran sanfwa. M ap bay repons yo, epi m tou kenbe w. Pou se yon predikatè, senk bagay. Men jodi a m p ap ka ba w. Pafwa e lakay w, Bondye beni w. Bondye beni w. Se pou toujou obeyisan, patisipe nan ansèyman e sa k ka mennen w nan syèl. Kenbe nan ansèyman e sa k ka fè w rive kot Bondye ye a. Paske si Nikodèm pa t al resevwa ansèyman nan men Jezi, li pa t ap janm ka konnen kòman li ka fèt yon dezyèm fwa. Fèt yon dezyèm fwa, se kite sa ki mal epi fè sa ki byen. Fèt yon dezyèm fwa, se dezobeyi ak sa ki mal epi obeyi a sa ki byen. Ke Bondye beni w.